fè bagay avèk sèvant li, fi a ansent. Nan kisa sa regade w? Li te ka yon moun fou. Ok, Carel, ou pèdi respè pou Carel, pa gen respè pou Carel ankò si w vle, sa vle di, oh, Carel se konsa l ye, m pa gen respè pou Carel. Fine, viv lavi w, Carel ap kontinye viv lavi pa l. Ok, Carel fè bagay avèk sèvant li, fi a ansent. Nan kisa sa regade w? Li te ka yon moun fou. Ok, Carel, ou pèdi respè pou Carel, pa gen respè pou Carel ankò si w vle, sa vle di, oh, Carel se konsa l ye, m pa gen respè pou Carel. Fine, viv lavi w, Carel ap kontinye viv lavi pa l. Guys, fò m di n ke nòmalman, bagay sa m panse se te yon blag. Yè m t ap fè yon ti live epi lè fini, m wè yon moun ekri oh Carel ansent bòn sèvant lakay li. Bon mwen m panse se bagay epi mwen, bon, m tonbe ap ranse. Men, first of all, Bon, se yon rimè, m pa konnen, dayè m pa lajistis, sa m bezwen di de videyo sa? Gen de bagay lè w se yon pèsonalite piblik, nenpòt ti bagay ou fè moun pale de li, ou pa ka anpeche, si w pa vle, pa vin nan bagay sa. Yo toujou di w yo pa pran timoun nan lame. Bon, first of all, gad sa Carel kanpe l di. E pwoblèm sa nou genyen, lè kòmsi moun ap di sa yo panse, nou prèt pou n mouri. Premyèman, nèg yo trè santimantal, yo melanje biznis la avèk vrèman vi prive yo. Nèg la di w konsa, ou pèdi respè pou Carel, Carel ansent yon sèvant lakay li, kot sa sa regade w, li te ka yon moun fou. First of all, yon moun ki ap travay avè w, ou an otorite, si se sèvant lakay ou, ou pa gen dwa. W ap wè nenpòt gwo konpayi nan peyi etranje, bòs la pa gen dwa sòti avèk anplwaye l paske li an otorite. First of all, si Carel ta ansent sèvant lan, li pa gen dwa. Lajistis p ap dakò. E dezyèmman, pou nèg la jistifye tèt li medyòkman palan, li di w li te ka yon moun fou. Sa vle di ke si li te ka yon moun fou, yon moun ki pèdi tèt li, ou ta pral abize l seksyèlman. Ann serye, tande, pawòl yo gwo wi. Li te ka yon moun fou. Kòman li te ka yon moun fou a? Bon, premyèman moun nan fou, ou ta dwe pwoteje l, kounye a ou di li te ka yon moun fou. Guys, m prale pi lwen pou m di, ou menm ki direktè, ou menm ki prezidan, ou menm ki minis k ap kouche sekretè yo, Se menm bagay la wi ke yon moun ki kouche bòn lakay li. Ou menm pou ba yon moun djòb fò kouche l. Se menm bagay la. Sèlman nan ti jan pi wo. Pa gen diskriminasyon tout moun se moun. Fè sa bon mezanmi ann serye pou nou pran bagay la yon lòt jan. Bon, yon nèg tankou jan Carel ap pale a si misye ta fè bagay sa a vre, yon nèg konsa ki ta ret andeyò an pwovens, li pat gen chans vin Pòtoprens, nèg sa yo se kabrit wi yo t ap frape. Gen yon bann nèg yo koupe kabrit paske nèg la pa gen langaj palan kòmsi pou l ta pale avèk yon fanm, pou l ta kanpe. E pa tout nèg. Mwen m gen yon patnè ki di mwen menm se egare m ye, gwo nanm mwen m ye. Depi m kwaze yon fanm, m di fanm nan, a cheri m pa konn pale non, mwen m pa konn koze. Di m konbyen kòb pou m bay, se kòb pou m bay, si m ap bon m bon. Men pa kont, w ap gade pou yon nèg konsa nan nivo Carel, men shit man, yo, Carel pa ka nan nivo sa epi pou yon sèvant lakay w ap travay lejou pou l okipe w, okipe pitit ou epi lanwi w pa kite l dòmi. N ap mande jistis reparasyon. Si se vre Carel ta fè sèvant lan sa mezanmi, se tris. Sa rele se abi de pouvwa. Ou abize moun nan seksyèlman palan paske ou an otorite. Ou konprann ou se yon otorite ou ye sou li. Se tris. Men, gen bann nou mesye ki nan biznis sa. Gen de fanm m wè n ap fè bagay avè m an kachèt pou rad, pou 20 dola, pou 200 dola. Sa a pi rèd tou wi. Fò n manyen sa yo tou wi. Men Carel, pa vin jistifye tèt ou la pou w ap vin pran pòz w vil te ka, non, te ka yon moun fou. Si w fè sa, pito w te fè chwa w pa pale. E si lajistis, kòm lajistis an Ayiti pa egziste, si lajistis ap fè travay li, yon moun pa ka ap travay avè w, moun nan vin chache lavi nan men w, li pa ka di w non. Bon, fi sa a la, kòman li t ap di, oh, lè Carel ap fè bagay ak fanm sa a, li t ap di, oh, oh, ti ka, oh, ti ka, ti ka, oh, ti ka, ti ka, oh, patwon, kòman n rele l? Oh, mesye ka. M pa ka imajine sa. Pou yon moun ap travay avè w, l ap rele w mesye epi nan nwit ou pa kite l dòmi. Valè bèl fanm ki t ap twò kontan mesye pou y avèk Carel. Sèl animatè ayisyen t renmen bèl fanm papa oh! Kounye a moun ap travay avè w, kounye a ou pran ou ta ansent li. Carel, ou twò santimantal. E sa k fè lè w, mwen menm m pa di anyen k mal la non. L a pral tande videyo sa la tande li ka mande anraje. Si w fè sa ou pa gen dwa fè sa, se pou yo bay moun yo jistis se pa reparasyon. On nèg tankou w ki nan level sa, ou ka jwenn nenpòt fanm ou vle. Men nan may lan li panse l bagay. Mesye m di nou konn byen abiye met rad sou nou. Kounye a yon bann fanm ou fè mal lakay li yo ta renmen avè w kounye a ou pran sèvant lan ou ba l 2 djòb. On djòb lajounen on djòb nan nwit. M swete w peye l pa nan nwit lan paske nan nwit lan pi difisil. Antouka guys. N ap di aba tout nèg k ap fè vyolans seksyèl sou fanm. Sitou m konnen an Ayiti pou moun yo bay fanm yo travay mesye se sa pifò. Pifò direktè, On bann atis fanm la pou nèg yo ba yo pase yo kouche yo! Mesye, nou pa gen dwa fè sa. Carel jounen jodi an se ou menm yo wè. Valè lòt nèg ki an kachèt k ap frape sèvant, k ap frape lòt bagay. Carel kouraj. E m swete ke lajistis fè travay li e pa dèyè Matyas sèlman pou yo lage manda. Fò yo ta fè ankèt pou yo konn si sèvèt la ansent. Sèvèt la ansent lan pa yon pwoblèm non. W ap okipe pitit ou. Wi w okipe pitit ou. Men pa kont èske w te gen dwa ou ta abize l? Fò w peye pou sa. Wi Carel, m konnen w ap ou rayi m la. Boss Benz. Jezi ki fò. Oh, sèl animatè ayisyen ki pa renmen sèvant. 2020 sa vin pou Carel. Ale.